Chak jou sèl patat, patat, patat. Lè e pa joumou, e patat. Lè e pa patat, e joumou. Menm tou deja fin jwenn nan manje joumou an. Manman, poukisa nou pa met Ti Jan lekòl menm jan avè nou? Ti Jan se gran frè nou li ye. Mwen pa renmen lè m pral lekòl pou m kite l lakay la non. Pitit mwen, se pa mwen non k ta renmen Ti Jan ret nan kay la. Se paske n pa gen mwayen. Wè ane sa a, si e pa t granmèsi matant ou Jàn, ni ou menm ak Sofya menm lekòl nou pa ta prale. Men manman, poukisa papa m pa chèche yon lekòl voye l? Ou pa janm konnen. Li ka jwenn yon moun ede l. Bon pitit mwen, m konprann sa wi, men n ap chèche aranje nou. Dakò manman. Ok, ou fin. Al prepare l, tande. Mèsi manman. Dakò. Ou wè Sofia sa a? S on timoun m pa konn sa pou m fè avè l. Li pran egwi m nan men mwen, men m ap chèche egwi an m pa ka wè l. E Janbèt gen yon pakèt vye pantalon tou chire la, fò m ta koud yo pou li. Malere, malere, malere. Hum! Bondye! Gade pwoblèm! M gen 3 pitit. Men si se pa t granmèsi vye sè m nan Jàn, Sofia, Tamara menm lekòl yo pa ta prale. Men ou wè Ti Jan, Ti Jan se yon pitit m renmen anpil e ki respekte m anpil. M ta sipoze voye Ti Jan lekòl, men m pa gen mwayen. A! Ane k ap vini si Dye ve, mwen a Janbèt nou mèt tounen de towo. Fò Ti Jan al lekòl. Kot zosèt lekòl mwen an? Pa m pa wè l, kote m lage l? Ah, ok, bon, mande manman. Manman! Manman! Eh, kote l fè la? Gosh, kòman m pral lekòl? Bondye. Sofia! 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 Fèk vini. Ou voye chosèt blan m nan pou mwen? Sa gen ti chire nan talon an. Oh. Kisa w mande m la? Ou met chosèt ou avè w? Sista, m pa di w mete l avè m non. Men mwen pa wè l. Mwen jis mande w si w pa t wè l pou mwen. Ebyen oke. Al chèche l. M chèche l m pa wè l. Epi Tamara, sa fè kèk jou wi menm avèk chosèt sa pa fè menm wout. Ah. Ap pale pawòl serye menm ou sou blag. Epi pote m youn nan pa w yo. Men, chache l nan sa w ap wè l. Lè w vini, lè w vini ap fè m mete l nan plas li. Epi aprann jere afè w tande tifi. Sofia! Oh! Kisa l ap fè anndan ki fè m ap rele l li pa ka tande si m ap rele l la? Sofia wi! Ey! Ou konnen manman ap rele w menm nan. Menm nou pa t ka reponn nou pou te di l m pa t tande. Men m ap vini manman! Men mwen manman. Bon Tama. Epi degaje nou manje wi pou m ka ale. Sa m vle ba w. Mèsi. Sofia, poukisa w toujou ap pale a manman m di konsa? M pa ret avèk ni ou menm, ni manman w non. E ou konnen. Epi tou, sa w gen w veye m konsa? Fò w pale ansanm avèk manman m byen wi. Ou ta kopye sou mwen, ou wè kòman m respekte paran. E vre. Sofia! Sofia! Wi, manman! Oh, nou p ap dekole nou anndan toujou? M ap vini. Nou fini wi, manman. Ou wè nou toujou di. Nou bon wi medam. Sof ke jif kòsaj Sofia ki gen yon ti kras tabak pran ladann men sa pa twò grav. Nou mèt ale. Bòn jounen wi timoun mwen yo. Mèsi manman, orevwa. Mezanmi, Jan bèt la tèlman renmen pran tabak, men kounye a men l lage tabak sou kòsaj Sofia a. M ap veye kote l mete po ban tabak la, m ap jete l. M pa nan bay yon tabak, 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 tabak. Sè m, apa nou potko al lekòl la toujou? Bon, dat sa, sa nou t ap fè? Mwen konnen, pa gen bwa lakay la, epi m t al nan plenn nan. M tou chache ti bwa pou mwen. Ou pran twòp. Tande? Piga dezòd non. Mwen kite yon patat pou ou sou tab la. Se vre? Ok, mèsi. Bòn jounen. Dakò, menm. Kilè m pral lekòl konsa tou? Ah, m ta fè yon efò, l ta voye m lekòl tou. M renmen wè lè timoun yo pral lekòl la. Mwen rete chita pou pase jounen an. Mom! Mom! Men bwa yo. E pa w pa janm tounen? Ah, m te pase dè bout bwa, apre sa m te tou rantre nan plenn nan. E pa dat m ap tann ou non pou pot ti patat la bay Janbèt nan jaden an mwen. Lè konsa l grangou, l ap pale anpil wi. Wi, epi menm bèt yo m potko al chanje non. Ah, vini vit, vin pran patat la pou l bay mouche a mwen. Pou l pa vin bat mwen la pou patat. M pran nan pwa grate man. Janbèt konsa wi. Ou p ap gentan manje pa w la non. Kouri pote l ale wa tounen vin pran pa w la. W ap tou ban mwen make bèl nan men m a manje nan wout la. Ah, sa m ap fè? Pa! Pa! Oh! Kote w ye la? Menm bò isit. Pase, pase dèyè pye bannann sa, w ap jwenn mwen pa dèyè tou bannann nan. Ap gen yon bagay kote? Ok. Wi, madanm nan ap voye kote m wi. Paske ou konnen, nou pa ka rete konsa nou. Wi, malgre sa, solèy la kòmanse cho wi. Solèy la kòmanse cho, konpè. Men, nou pa m panse anba ou te ye wi. Non, se la m te pitit mwen, la m te. Oh. Bonjou tonton. Oh, kòman ou ye la pitit mwen? Pa pi mal. Men sa manman m ba ou. Ah. Mezanmi, Lè m di w sa. M pa t la pa, m t al chache yon ti bra pou mwen. Apre sa, e kounye a m vini li ban m. Menm bèt yo m poko al chanje non. Oh! Vini konpè, vini ou manje. Enben, Ti Jan, deranje bèt yo non. Kote lòt gwo bèf la ye, bouj la? Ti Jan, ou wè vach la? Mare l gwo pye, bò gwo gwo pye mango blan an. Wi, pa. Ou wè koure a? Mare l sou bò ba a. Pa mare l nan sole non. Paske, ou wè koure a? Li chofe anpil. Li jènjan anpil tou. Tande! Paske li choute sou manman an deja, m pa vle l choute sou li ankò. Wi. Pa mare bò kont li. Degaje w, degaje w pitit mwen an. Epi, pa, Matilia pa t vle bay sandeble a non. Li di konsa w dwe l deja. Li pa bay li non. Ebyen, ou mèt ale, ale. M pral jwenn avèk li pou m wè si m a regle sa. Lè w ap vini, jan ti delen pou lage devan w toujou, tande. Wi. E pou yo kòmanse distrè w toujou. Pa ret anpil nan jaden. Degaje w pitit mwen an, degaje w pitit mwen an. Wi, pa. Ti Jan ale, tande, ale, pa, degaje w, degaje w pou tounen, tande. Wi. Oke, gason mwen. M ap vini, pitit. Se, m di w sa, konpè. Pitit sa fatige, l fatige. Sa e pitit mwen li ye wi. Sa e bon pitit mwen. Sa pa gen tout pitit ladan. Konpè, li sanble avè w wi. An tou ka, konpè, konpè, vini, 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 vini. Vini, vini, vini chita nan ti lonbray pou nou wè. Si n ta wè bala. N ap travay lontan, konpè. Wi, konpè. Fò n di w yon bagay. Èske w ka di w ap tann tray? Jamè! Jamè! Gen nèg yo rete, yo pa yo di y ap tann tray. Tann tray? Wi. Ou p ap jwenn anyen. Konpè, ti patat la byen bon wi. Lè m di w sa, konpè. M di w sa, konpè. Menm lè ke sezon yo pa bon vre. Men, fò w byen met nan tè. Wi, konpè. Sitou, ou menm, li yon ti jan pi rèd pou ou. Paske ou menm, ou gen madanm, ou gen pitit. Ou wè bagay yo? Mwen menm, li yon ti jan pi lejè pou mwen. Paske ou konnen, menm yon fanm m bezwen la, m poko ka jwenn. Sa di konpè? Men yon fanm ou gen? Konpè, jan m di w la. Ou vyèj jan m la la? Konpè, se mwen k ap di w, ou pa kwè, ou wè pou ta wè konpè. Bon, enben konpè, fò degaje w pou wè si w ap yon vye moun wi, paske ou pa ka rete konsa nèt tout tan. Se sa k fè, m wè w gen yon makomè k konn vin ba w la, m pa konn sa l ye pou ou. Konpè, si w ta pale avè l mwen l ap bon wi. Konpè. Fò w ta di yon bagay avan. Bon, konpè, ou konnen nèg e nèg, nou pa konn anyen pou n di, men n ap di kanmenm. Ou konprann sa m di w la wi, konpè? Konpè, ti bouyon bon wi. Li gen bon ti sèl. Li gen bon ti sèl. E li gen yon ti sitwon ladan l. M ap di w sa, zegwiyèt mwen sa vre, sa fè m pa ka kite l non. Non, madanm a w konn prepare vre. Li konn prepare. Enben, jan, enben, konpè. Mwen m fini wi, mwen degaje w. Mwen m bon mwen. Men konpè mwen m ap kontinye. Mwen m bon, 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 wè, patat wouj la li dous. Ou konnen lè w rive lakay e pa anyen w ka jwenn. Anben konpè, m ale, mwen m ale. Pase ou konnen m prale, m te voye ti Jan al okipe chèche bèt yo pou mwen, fò m ale m al ba yo dlo. E vre, paske. Pase fò m al okipe l, m voye timoun, fò m al okipe l mare yo. Wi, mwen m ale konpè. Ou konnen vach bèf la pa ka mare nan solèy. Pran prekosyon avè l konpè. Wi, wi, wi konpè. Li mèt yon lèt ma vrè. Ah, konpè, ou konnen pa gen pwoblèm. Bèf la e bèf ou l ye. Wi konpè m nan. Ou konn sa konpè. Wi konpè. Oh, apa m kite dega. M t ap bliye vre konpè. Malgre m t ap pran pou ou kanmenm. Wi konpè m nan. Ok konpè. Sa on bon vye konpè. Sa fè nèg sa m p ap ka lase l menm. Ya la m pa t konn sa m ta pral jwenn lakay la la. Zegouyè! Zegouyè! Zegou! Oh! Tande chante l ap chante k fè l pa tande si m rele l la. Zegouyè! Plenti! Oh makomè, kijan kò a ye la? Mwen byen wi. Men chèz chita non. Makomè, e pa dat m ap rele w la non. M wè w sou yon lèt ou fin tounen nan men m. Ah ki bò sa sè m? Defwa w oblije chante wi pou voye ke strès ale. Humm tèt chaje. Kòman kò a ye menm? Ah ou konnen, mwen la m ap tchoule. Tèt chaje. Depi maten m te gen pou m vin kote w la la, men koz m pa gen tan, Joël gen yon pistach li te voye bay plante, sa fè m pa gen tan menm non. Humm, pa gen tan vre non. Menm jan bèt la nan sekle tè nan ti wòch wi. Kote timoun yo, y al lekòl? Yo ale wi sèm. Humm, ou wè lè maten an m te voye ti Jan kote w la ah. Sa w ap di konsa a sèm? Ou konnen se gran sè m ou ye. Si w pa gen mwen menm m kapab. Se pa mwen ki pou ede w? Humm. Antoulèka sèm si m pat gen w m pa konn sa m tap fè. Paske depi bagay yo pa bon pou mwen, m pa gen anyen pou m bay timoun yo, se kote w m toujou voye e w toujou wè yon bagay bon mwen sèm. Pa bay tèt ou pwoblèm, ou konnen sè w la pou ou, mwen la pou m ede w, pa vre? Humm. Antoulèka sèm, men m te pote sa a pou ou, pou al fè ti pwovizyon met nan kay la, pou degaje w a timoun yo. Gade valè kòb! Hey bon! Mèsi anpil! E mwen an Bondye twò sa w fè pou mwen la. M fè kè w kontan sè m. Gade m. Paske se grann sè m ou ye, m konnen sa. Si w pa t fèt, mwen menm m pa t ap fèt. Se nan men w mwen leve. M gen rekonesans. Antoulèka mèsi wi, sèl ou menm ki te ka fè sa pou mwen. M tèlman dwe. M wè yè, se kredi m achte savon pou m lave rad timoun. Se sa wi. M pral peye tout ti kòb. Ou konnen m pa vle w fè kredi. Ebyen m te oblije. Bon. Antouka, m p ap rete non sè m. Paske m gen anpil bagay pou m al fè, kòm m te di w sa deja. M pral ale la. M te byen kontan wè w pou m te fè kè w kontan. Ebyen ok. Dakò sè m. Mèsi wi sè m. Pa gen pwoblèm. M pa pral kondwi non. Pa gen pwoblèm non, w mèt degaje w. Ebyen ok. Dakò. Kòman pitit ou an rele ankò? Mwen menm non sa m pa janm ka sonje l. Cynthia. Ah Cynthia. Cynthia. Anben salye l mwen tande. Dakò. Nan semèn nan m pral kote w la. Ok. M al fon ti lave pou w tande. Dakò cheri. Ok. Ok. Sa pral sere l. Te ka gen yon lòt. Te wè gen plizyè la wi. Te gen lòt la. A bon, oh, gen yon lòt. Oh, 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 oh. Tyen, sa ankò pi bon toujou. Tyen, lakay la bon, l ap bon pou lakay la. Lè timoun yo sot lekòl, y ap vini pou yo manje. Konsa yo di w wi, si w pa mete, ou pa jwenn. Zegou! Zegou a!